Mwen sonje nou. Se Ayisyen menm jan avè m nou ye. Pa janm bliye sa. M pa gen dwa janm bliye nou. Paske m konnen ke travay ke n ap fè yo, yo gen valè, menm jan avèk mwen menm ki chita nan Palè Nasyonal jodi a, sou chèz kote m chita la, ke pèp la mete m, ou menm tou, pèp la fyè de ou pou travay w ap fè pou li a. Se de travay ki pa fasil. Se de travay ki difisil. Lapolis nasyonal k ap brave danje toutan, ke bandi ap tire sou yo. Se pou sa m mande reskonsab sekirite yo, se pou nou leve pye nou. Polis la pou l reprann eskanp figi l, pou l konnen wòl li. Li la pou l pwoteje, pou l sèvi. Pa kite pèsonn chofe tèt yo. Chak polisye k ap gade m la, k ap tande m la, nou se yon fyète pou peyi a. Pa okipe pèsonn. Tout moun k ap mennen nou, k ap kondui nou, k ap di nou de bagay, se nan twou ke y ap mennen nou. Pa okipe pèsonn. Gonfle fòs nou otou de wo kòmandman polis la. Gonfle fòs nou pou n kapab mete sekirite nan peyi a. Paske gen anpil moun, se ensekirite a, se li ki bon pou yo. Ministè afè sosyal, FAES, tout lòt enstitisyon ki la pou sa, ministè enteryè, ki pou kalme katye yo. CNDDR la, jwe wòl nou tout, tout moun jwe wòl yo. Kreye sinèji sa a pou ke travay la vin pi fasil pou lapolis la. Se sa m mande. Se li k pou fèt. Lame Dayiti, mwen konnen difikilte k ap travèse. Mwen konn ti ogmantasyon fèt nan bidjè a, men se poko sa. Paske efektif lame a, li pa ase pou travay de devlopman ke m wè k ap tann nou. M remèsye nou pou travay mwen wè ke n ap fè nan wout Pòdepè a. Travay n ap fè nan Nò, nan Nòdès, tout wout k ap konstwi. M mande nou pou n kenbe disiplin militè la, konnen ke lame se yon kò yerachize, se yon kò ki gen anpil disiplin, se yon kò ki gen lòd, se yon kò ki gen prensip, e se sou sa pou nou mache. Depi w chwazi pou w antre nan lame, ou chwazi yon grenn bagay, depi w chwazi pou w antre nan lame, pou w soumèt ou aux ordres de supérieurs hiérarchiques ou. Se sa k yon militè. Li pa ni youn, li pa youn, li pa de, li yon sèl. Sa vle di jodi a, lè w fè chwa sa pou w vin militè, ou fè chwa lòd ak disiplin. Fòk ou konnen ke sa a, se li menm ki baz enstitisyon militè la. Ou konnen ni, travay li pa fasil. M te pwofite okazyon an, jan m di nou, pou m te remèsye nou pou senpati ke nou ban mwen, pou tout akonpayman nou, pou solidarite nou nan moman difisil sa a ke m ap travèse a, ke fanmi m avèk mwen ap travèse. Men li t ap difisil pou m pa t fè ti pale sa avèk nou jodi a, pou m di nou sa m santi, pou m di nou sa k nan kè m, pou m di nou kòman m wè peyi a, e pou m di nou tou jan lanmò papa m nan m santi l nan chè m jodi a, divizyon k gen nan peyi a m santi l tou, li pa fè m byen. Peyi a divize, peyi a dechire. Jodi a se linyon, se lafòs. Se sa n ap chèche. Ou nan lopozisyon se vre. Demen maten se ou k ka vin nan tèt peyi a. Kòman w ap wè w? Si menm konpòtman jodi a ke w panse w genyen an mwen m vin genyen l. Peyi a p ap janm soti. Ann retire l ansanm nan sa l ye. Paske se yin yang k mennen nou la. Ann evite moun ki anpeche nou met tèt nou ansanm yo. Moun k ap mande kondisyon pou nou met tèt nou ansanm yo. Se enterè pa yo ki enterese yo. Pa bliye sa. M ap pale avè w ou menm jodi a k ap fè politik, aktè politik yo. Moun ki kanpe pa dèyè a, men envizib yo, se yo pou n evite. An nou travay ansanm. Pèp la se sa l mande m. E se sa m vin di w jodi a. Se mesaj pèp la m ap ba ou, se pa mesaj pa m. Mwen menm se ale m pwale. Pèp la mande lapè. Pèp la mande linyon. Pèp la mande solidarite. Pèp la mande sekirite. Pèp la mande desann lavi chè a, se sa l mande. E se sa m ap fè, e sa m oblije fè, paske m se sèvitè l. Ou menm ki aple pou vin dirije peyi a, vini. Ann met men ansanm pou n retire Ayiti nan sa l ye jodi a. Paske jan m toujou di nou, se pa etranje k ap vin fè l pou nou. Etranje yo ka ede nou. Yo ka temwen de sa n ap fè yo. Men yo pa ka fè l pou nou. Se nou k pou fè l, pou yo menm pou yo akonpaye nou. Mwen renmen nou. Nou konnen depi petèt 2 zan la, se premye mesaj live ke m fè avèk nou. Pwochèn okazyon n ap gen pou nou pale youn ak lòt. Jodi a m te deside nou fè l konsa. Semèn pwochèn oubyen, bon kòm semèn pwochèn nou konn se fineray, nou gen dwa pa ka pale. Semèn daprè a, ekip kominikasyon an ap pale avèk li pou nou wè si nou yonn nou ta pale a lòt. Paske se sa m vle. M vle tande nou tou. M pa vle tounen yon monològ, se yon dyalòg mwen vle fè avèk nou tout. Pou nou yonn nou pale a lòt, pou nou poze m kesyon. Pou m reponn nou. Paske se nou ki ban m pouvwa. Poukisa pou nou ban m pouvwa pou m pa ka pale ak nou? Se di fò m pale ak nou pou m tande nou dirèk. Pou m ka reponn nou sou de pwoblèm nou genyen. Ou menm k ap viv nan kap nan kapoti, ou menm k ap viv nan mòt òganize, ou menm k ap viv nan abriko, nan bonbon, nan lèziwa, nan ansdeno. Poukisa pou m pa ka pale ak ou? Ou menm k ap viv nan Baradè, k ap viv nan Plezans Dènip, poukisa nou pa ka pale? Ou menm k ap viv Kòkchant, ki blokòs nan Benè, poukisa n pa ka pale? Fò n ka pale ansanm. Paske m konnen pwoblèm yo di, men m pa ka kouri pou yo. Fò m ka tande nou. Pou solisyon ke nou ka pote. Sa nou ka regle tousuit, n a di w nou kapab, men sa n pa ka regle yo tou. Fò n gen kouraj pou n di w nou pa kapab. Men kòman pou yo fèt. Paske se sa m vle. Mwen vle atravè mwen menm pou Leta a vin sèvi w. E tout moun ki nan Leta a, se ou menm ki ba yo djòb. Se avè w y ap travay, pèp la. Sa vle di fòk yo travay pou ou. Se yon egzijans. E mwen menm, depi w egzije l kòm pèp la, se yon sèl chwa m genyen, se obeyi ke m oblije obeyi w. Mèsi anpil. Mèsi tout moun ki t ap gade m, ki t ap tande m. Yon lòt fwa, mwen sonje nou. Se Ayisyen menm jan avè m nou ye. Pa janm bliye sa. M pa gen dwa janm bliye nou. Paske m konnen ke travay ke n ap fè yo, yo gen valè menm jan avèk mwen menm ki chita nan Palè Nasyonal jodi a, sou chèz kote m chita la, ke pèp la mete m, ou menm tou. Pèp la fyè de ou pou travay w ap fè pou li a. Se de travay ki pa fasil. Se de travay ki difisil. Lapolis nasyonal k ap brave danje toutan, ke bandi ap tire sou yo. Se pou sa m mande reskonsab sekirite yo, se pou nou leve pye nou. Polis la pou l reprann eskanp figi l, pou l konnen wòl li. Li la pou l pwoteje, pou l sèvi. Pa kite pèsonn chofe tèt yo. Chak polisye k ap gade m la, k ap tande m la, nou se yon fyète pou peyi a. Pa okipe pèsonn. Tout moun k ap mennen nou, k ap kondui nou, k ap di nou de bagay, se nan twou ke y ap mennen nou. Pa okipe pèsonn. Gonfle fòs nou otou.